Salut tout moun! Kòman nou ye? Se Babou Kreyòl ki antre lakay ou jodi a back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a pa rapò a tit la ou wè de kiyès nou vin pale. Jodi a nou vin pale de Maya Ferry and Kenny. Men jis avan nou antre nan videyo a n ap mande w pou swiv intro videyo a pou nou e n ap wè talè. Jan nou te di nan kòmansman videyo a, jodi a videyo sa se pou Maya Ferry and Kenny. Nou konnen Maya Ferry se yon aktris ki toujou fè moun ri men ki pat janm afiche relasyon vi prive l sou entènèt la. E nou dekouvri kote ke Maya Ferry fiyanse, ann swiv videyo avè m. Se konsa fiyansay Maya te pase e m rete kwè fanatik li yo ap vrèman vrèman apresye sa. M konnen gen anpil moun ki renmen Kenny paske Kenny se yon atis depi lage yon videyo tout fanatik li yo renmen l men ki te toujou kenbe relasyon l vi prive l sekrè. E jodi a ki arive fiyanse, ann swiv videyo avè m. So, ou konnen nou pa tèlman, nou pa tèl, nou pa tèlman pale anglè twòp men èske w ta renmen madanm mwen? Chante pou madanm nan, chante pou madanm nan! Chante pou madanm nan! Chante pou madanm nan! Pou nou marye, jodi a se jou pou n libere. Jodi a se jou pou nou marye. Se konsa fiyansay Kenny an te arive pase nan yon pwogram ke li tap jwe. Se a felisite paske sa se yon bèl jès tout fi renmen. Se la nap mete fen a videyo a, si ou te renmen videyo sa pa bliye pou abòne a chanèl la, pou envite yon zanmi w yon fanmi w vin fè pati de team Babou Kreyòl. Pa bliye pou kite yon kòmantè pou nou, se la nap met fen bye!